pase YouTube, kòm nou tout ka wè ke mwen nan kitchen jodi a, mwen pral fè manje. Men, jodi a, videyo jodi a, se pa kote m pral fè manje, men se kote m pral pale ansanm avèk nou. Nou pral fè yon ti koze. Konnen nou toujou koze, nou toujou pote ti konsèy, bagay sa. Men, avan tou videyo, avan m kòmanse ansanm avèk videyo a, m ap mande ou menm ki poko fè pati Team Love la, m ap mande w pou fè sa kounya la, abòne, pataje videyo m yo, subscribe, si w pa konnen mo abòne a, epi tou, envite zanmi w. Li p ap koute w anyen si w fè sa pou nou, pou nou ka agrandi fanmi an, pou m pote plis bèl videyo pou nou, epi nou ta di m sa nou ta renmen wè nan pwochen videyo lè ou kòmante. Pa bliye kòmante, li vrèman nesesè pou lè w fè sa pou nou, e nou apresye sa. E pou ta di nou sa ou ta renmen wè nan pwochen videyo. So, videyo jodi a ankò, se yon ti pale nou pral fè. E kote anpil nan nou pran tout bagay nan lavi an, e m te ka di li nou ka pote neglijan, m pa konnen si tout moun wè l konsa, men e se pi bon mo m te ka vini ansanm avè l, e neglijan, e blan. Nan lavi, ou sipoze bay tout bagay valè. Ok? Nou ka pa panse avèk sa, nou ka wè n ap viv byen, nou pa panse avèk lòt bagay. Men, m ap lave vyann. E m kòm di nou, m ap fè manje, epi m ap pale ansanm avèk nou. E sa vle di, fò nou bay tout bagay nan lavi valè. E mwen menm mwen la pou m fè nou sonje. Chak lè m ap pote yon ti videyo pou nou, pou m ka fè nou sonje e kèlke ti bagay nou ta sipoze bay valè ke nou pa bay. Anpil moun ka pa bay valè. M pa pral di tout moun fè sa. Anpil moun pa bay valè. E soti, ou soti chak jou a, ou wè ou tounen lakay ou, ou antre lakay ou an. Sa se yon bagay pou bay anpil valè. Anpil, anpil valè. Paske moun ki sòti yo, ki antre yo, ou pa pi bon pase yo. Se pa peche ou pa fè, non. Se pa, ou pa pi bon pase yo. Ou pa pi bon, nou yonn pa pi bon pase yon lòt. Paske w ap woule yon bèl machin, paske w gen opòtinite ou ka ofri yon moun yon bagay, sa pa vle di ou pi bon pase moun sa a. Ok? Sa vle di moun ki mouri yo, ou menm nan menm jou ou soti ansanm avè yo, menm lè ou soti ansanm avè yo a, yon moun w ap travay ansanm avè l, epi moun nan, nou ale nan menm travay, epi lè nou fin travay nou ale lakay nou, lè ou pran, ou aprann ke moun sa li menm li vin arive mouri, nan pandan l nan wout li prale li fè yon aksidan, sa pa vle di se yon bagay ou pi bon pase moun sa non. Sa se pa sa sa vle di non. Men n ap viv pa la gras de Dye, ok, Bondye fè w gras ou rive lakay ou, ou sipoze di Bondye mèsi pou sa. Ou pa fè kenn aksidan ou rive lakay ou, ou pa di Bondye mèsi pou sa? Ou panse ou pi bon pase lòt moun? Non, ou pa pi bon pase lòt yo. Epi ou rive lakay ou, lè w rive, ou di Bondye, lè w fin desann, ou poko menm, ou pa sipoze menm fin desann machin nan. Ou pake machin nan, ou etenn li, ou di Bondye mèsi. Ok? Pa pran panse pi bon, pi bon pase lòt yo. Paske ou menm w ap mache la, ou pa kouche sou kabann lopital, ou pa gen oksijèn nan nen w. Gen anpil bagay ou ka fè, w ap fè stil avèk kò w, vire kò w isit, laba, banm boum boum, dèyè, mate dèyè w. Ou ka fè tout bagay sa yo, gen yon lòt ki pa ka fè l. Poukisa w pa di Bondye mèsi pou sa? Gen moun k ap soufri lopital avèk kansè, anpil bagay, anpil bagay k ap pase nan mond la la kounya la ou pa konnen. E aksidan Bondye epanye w de yo ou pa menm konnen an menm. Lè w di Bondye mèsi, li vle di anpil bagay. Lè w priye Bondye, w mande Bondye padon pou peche w yo, pou inikite w yo. Li vle di anpil bagay. W ap mande padon. What about si w kouche ou pa leve? Epi ou kouche avè yon ògèy. Humm. Non, fò mande Bondye padon. Mande Bondye padon. Ok? Ou mande padon. Mande padon pa vle di anyen. Menm yon moun ou fè yon bagay ki mal. Ou konnen ou fè moun nan yon bagay ki mal. Ou konnen sa trè byen. Ou fè l paske yon moun ki te fè l. Sa pa retire, w ap toujou rete moun ou ye a wi. W ap toujou rete moun ou ye a si w mande moun nan eskiz. Mwen te fè w yon bagay mwen mande w eskiz pou sa. Ok? Mwen mande w eskiz pou sa. Li pa p w ap still rete moun ou ye a. Sa k ta pral rive w nan lavi ap toujou rive w, ke byen ke mal. Lè w di moun nan padon, ok? Paske tout sa w fè, w ap peye l. Paske lavi, lavi, lavi kout anpil. Lavi vrèman kout. Ou konn konbe tan ou gen sou latè but ou pa konnen konbe tan ou genyen ki rete w paske gen anpil maladi, nou dezobeyi Bondye toutan, nou fè anpil bagay ki pa bon. Sa vle di, malè ap toujou rive nou akoz de sa nou fè. Men si nou te tande Bondye, tout sa n ap andire jodi an, nou p ap andire l. Sa vle di, priye Bondye e bon, mete Bondye davans nan tout sa n ap fè. Jwi lavi w. Se tankou wè e yo te ka di w jodi an se dènye jou w ap viv sou latè, demen w ap mouri. Se konsa pou w wè chak jou ou leve. Jwi lavi a tankou wè se jwi jodi a. Tan w gen kounya la. Si w ap gade videyo a kounya la, jwi moman sa w ap gade videyo a paske se sèl moman sa ou genyen. Ou pa pwomèt demen. Demen ou ka ou ka kouche ou pa leve paske e konsa lavi an ye ou pa janm konnen. Sa vle di viv vi an, viv jodi an, viv kounya la tankou wè se last, tankou wè se dènye moman ou genyen sou latè. Men an menm tan pandan w ap jwi lavi an, tout moun jwi lavi yon fason. Moun nan se kase ale nan bal, e konsa li jwi vi l, e travay toutan, oubyen rete lakay toutan, gade televizyon, se konsa moun jwi lavi, ale legliz, se konsa moun wè e jwi lavi. Jan w jwi lavi, ou vle jwi lavi a, viv, fè l konsa. Paske ou pa janm konnen, ou pa janm konnen ki sa k ka rive nan dezyèm, nan 5 segonn ki rete w, ki k ap vini an. Ou pa janm konnen sa k ka rive nan 5 segonn sa a. Nan minit sa k ap vini an, ou pa konn sa k ka rive. Ou ka lakay ou, ou mouri. Paske gen moun ki lakay yo, yo mouri. Ou nan travay ou, ou legliz ou mouri. Ou mouri toupatou, pa gen kote ou pa mouri. Sa vle di ou nan liy. Ou nan liy, ou pa konnen kiyès ki, kiyès k ap vini. Ka se vwazen bò lakay ou an ki pral mouri. Ka se ou menm. Ou nan liy nan e ou pa ka soti nan liy nan non. Ou la, se pou tann. W ap tann lè pa w lan. Sa vle di, fè bagay nan lavi, fè bagay nan lavi pou pa regrèt. Paske ou ka fè sa la a, w ap viv, ou pa konnen kisa w ye, ou pa konn si w nan Bondye, si w nan Satan. Poze Bondye kesyon. Paske ou wè jan tan di la kounya la, li ka pi mal demen, sa vle di, ranje, ranje pye w. Mete de pye w nan Bondye, si w nan Bondye, si se Satan ou vle sèvi, sèvi Satan. Paske mwen menm, chanèl mwen an pa la pou di men sa moun sipoze fè a sa yo pa sipoze fè nan Bondye ok tout moun gen konviksyon yo I mean tout moun gen kwayans yo, yo kwè nan sa yo vle kwè men si w t ap mande m konsèy m t ap di w sa pou fè men w p ap mande m konsèy se mwen k ap bay konsèy ok e pa neglije e di moun ou renmen, moun ki bò kote w ke ou renmen yo, paske ou pa janm konnen sa k ap rive. M pa konnen si m fè sans pou nou, men e se sa m te gen pou nou. E nou ka wè jan Kobe Bryant sot mouri la kounya la, nan elikoptè li mouri, li soti li, I don't know. Li mouri nan elikoptè, so nou pa janm konnen. Life is too short. E pran prekosyon, fè anpil prekosyon. Pa fè bagay w ap regrèt. E si w fè yo deja, ou fè l deja, mande Bondye padon. Li pa pral di konsa ou te konnen lè w t ap fè l lan, li p ap padone w, paske Bondye pa lòm. Bondye pa yon imen, l ap toujou padone w. So, pa neglije fè sa. E bay yon vi, bay vi w yon vi diferan, ok? Epi tou, fè ane sa chanje vi w. Se pa, moun toujou di konsa, se ane ki chanje, se pa moun nan ki chanje. Ok, se pa moun nan ki chanje. Wi, se vre, ane a chanje, moun nan still rete menm moun li ye a. Men ou ka pote yon chanjman, paske toutan tan yo ou pèdi an, ou p ap janm ka retwouve ankò. Le temps perdu ne se retrouve jamais. M sonje ti mo franse sa. E sa vle di, pa pran anyen, anyen pa garanti nan lavi an. Pa gen anyen ki garanti. Nou konnen byen nou vin sou tè a n ap mouri, but nou pran tan n ap viv la se tankou wè nou p ap janm tounen, nou p ap janm mouri. N ap mouri. N ap kite tout bagay, tout machin nou achte, tout kay nou achte, tout bagay nèt n ap mouri. Men nou konnen, e biblikman palan, lè nou mouri nou gen yon lòt vi ankò. Lè ou se mò an Kris. Men si w ap bat pou fè lajan, fè lajan, fè lajan, lè w mouri, tout lajan sa ap rete sou latè. Menm si yo ta mete yo nan sèkèy ou, sa ou pa ka fè avè yo? Lè w rive nan syèl, ou pral achte avè yo? Sa vle di, se tout ti konsèy sa m te pote pou nou. Pwochèn videyo, n a di m sa nou ta renmen wè, sa nou ta renmen tande. Epi tou, m p ap neglije poste videyo. Ane sa a, se ane m vle pran YouTube channel la o serye. M ap fè li, m ap poste pi souvan. E gen anpil bagay, lòt aktivite m ap fè. Epi tou, e semèst sa a, semès sa a, se dènye semès mwen, sa vle di mwen pral gradye. Mwen pral gradye e nan Business Information Management. E se 2 klas sèlman m ap pran, sa vle di mwen gen mwens travay, menm si m gen lòt, m still gen travay pou m fè wi, men m gen mwens travay pou m fè. Sa vle di n ap jwenn plis videyo, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje, envite zanmi w, manman w, frè w, sè w, kouzen gade chanèl mwen an pou plis videyo. Epi m pa bliye giveaway lan, giveaway lan ap fèt lè mwen genyen 500 abòne. Sa vle di kenenpòt moun ka genyen. Se moun ki kòmante e se moun ki kòmante k ap genyen nan giveaway lan. Tout moun, kenenpòt moun ka genyen. Petèt se ou menm ki genyen, petèt se yon moun ou te envite ki genyen. Sa vle di, e pou nou ka agrandi chanèl la, fè si ke ou abòne, epi petèt se ou menm ki genyen giveaway lan. So, m ap tann tout moun ankò nan yon pwochèn videyo. Merci beaucoup. Bye bye.